Ke l te fè kansè di sen, oubyen l te fè kansè nan fwa, l ap bon pou ou tou. Oubyen ou fè kansè nan kolon, kèlkeswa kote ou fè kansè a, l ap bon pou ou. Tande byen. M pa konn si w sonje dènyèman lè m t ap pale nou, m t ap pale nou ke byenfè ki gen nan manyòk, pa vre? M te di nou ke manyòk, li bon pou enfètilite, si w sonje sa. Manyòk bon pou enfètilite. M te di nou ke manyòk, lè nou gen atrit, li bon pou atrit. M te di nou tou ke manyòk, li bon pou kansè. Men, sa, nou te pran sa alalejè, nou genlè pa t tèlman prete atansyon a sa. M te di nou toujou, manyòk, lè w gen migrèn, li ede w. E m pral di w kòman w prepare l tou. Manyòk, li bon pou dyabèt. Manyòk, li bon pou sikilasyon sangin. Sa di ke ou menm k ap di m konsa ke ou gen pwoblèm palpitasyon an, si w fè manyòk la, pa egzanp ke m al esplike w kòman w fè li, men afè pou kansè la, toujou, m pral esplike nou kòman pou nou fè pou kansè la. Gen de bagay m pral fè pou nou la, wi. Ok. Lè fini, m te di nou konsa ke manyòk, mezanmi, gade yon bagay, yon manyòk ki bon pou tout bagay la, pou bon pou tout bagay sa yo, wi. Epi moun yo, lè yo wè bagay la nan mache, yo fè bagay la peu de cas, wi. Manyòk, li bon pou sikilasyon sangin. Sa di ke si yon bagay la bon pou sikilasyon sangin, sa di ke li bon pou moun ki fè high blood pressure yo. Moun ki fè tansyon yo, li bon pou yo tou. Ok? Li fè san w sikile byen, li fè san w sikile byen, m ap di sikile. Li fè san w sikile byen. Ok? Gade yon lòt bagay ankò li fè. Li abese kolestewòl ou. Manyòk la. Li abese kolestewòl ou. Li ekilibre globil blan e globil wouj ki nan kò w yo. Epi, li pase men sou dijesyon w. Ou wè sa m di a? M di w li pase men sou dijesyon. Sa, ou ka konprann sa m di. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa di ke w gen yon dijesyon k ap kraze w, otomatikman, l ap korije sa pou ou. Guess what? Ou wè moun ki Alzheimer yo? Ou menm k ap tande m la, si w pa mete manman w, si w pa fè manman w, aprè m te fin di nou konsa ke fò n bay moun yo, granmoun yo manje fwi, pou yo pa fè Alzheimer, pou yo pa fè dementia, bagay sa yo, pou pa fè pèdi tèt yo, paske fwi a ede sèvo anpil, ede w anpil. Timoun ki kreten lekòl, oubyen timoun nan pa vle aprann lekòl, ou pa konn sa k fè sa, ou ba l manje fwi sa, li ede l. Men kounye a, men kote n jwenn manyòk la. Manyòk la, lè w ba granmoun yo manje manyòk la, li ede yo nan laj yo pou yo pa fè Alzheimer. Pa yo manje ti manyòk la mezanmi. Pa di se Abitan k manje manyòk. Pa di bagay sa yo. Bon menm sa mwen m se Abitan. Mwen m se yon Abitan k ap pale avè nou la. Men mwen je suis fier de l'être. Oh oui, je suis fier d'être Abitan, d'être un Abitan. Paske mwen menm, oh. Donk, ou wè tout bagay ki bon pou li. Lè w fini gade ke bagay sa ki bon ankò, bagay la rich an pwoteyin. Mezanmi! Manyòk la wi ki ban tout bagay sa yo. E lè fini m pral ban nou istwa, lè fini m ka ban nou tretman an. Kòman w prepare l pou tout sa m sot di nou la? E pa pou kansè la non. Sa se pou tout sa m sot di nou an. Pou atrit, pou enfètilite, pou globil blan, globil wouj, sikilasyon di san, migrèn, dyabèt, e kansè, migrèn. Kòman w prepare l? Men kòman w prepare l. Ou pran manyòk la, ou kale manyòk la. Lè w fin kale manyòk la, byen kale, epi w koupe l, ou tranche l ti mòso pa ti mòso. Epi w pran yon resipyan ki pwòp, epi w mete dlo trete ladan l. Kounye a la, lè w mete l, vide dlo ladan l, kounye a l pral detenn nan dlo a. W ap wè ke detantan gon ti dlo, gon ti amidon k ap fèt nan dlo a, detantan gon ti bagay blanch k ap fèt nan dlo a. Pa okipe w de li, se bagay sa k ap trete w. Epi detantan ou bwè l. W ap di, ooh! Si w vle fè l konsa, se ou menm ki konnen. Men menm, tout bagay ki pou trete w, li toujou bon. Ou pa lè w al manje yon seri de kote, nan fast food yo pral manje, ou pa konn ba yo bon, ba yo bon! Ebyen, se yo ki pral tiye w, se yo ki pral rete nan atè yo, ki pral fè san pa ka sikile byen, se yo ki pral ba w tèt fè mal, se yo ki pral fè w gen tansyon, se yo ki pral fè w gen sik. Ebyen, paske l bon nan bouch. Ebyen, sa k bon nan bouch la, sa k pa bon nan bouch la, ebyen, li se toujou konsa li ye. Se li k bon pou ou a. Ebyen, ou pral mete l nan dlo, manyòk la, ou mete l nan dlo, epi ou kite l la, epi detanzantan ou bwè l. Donk, ou wè, tout keswa pwoblèm ke w genyen, m sot site w la la, ou, depi w se manyòk la, ou pran, ou koupe l, ou lave l, byen lave. Ou konprann? Lè ou lave l ak tout po a, kounye a la, ou fin lave byen lave, kounye a, ou tire tè salte ki ladan li, epi kounye a la, ou kale l. Ou kale li, lè w fin kale l kounye a la, kounye a la, ou koupe l, ou tranche l. Kounye a la, lè w fin tranche li, byen tranche, an ti mòso pa ti mòso, ou mete l nan yon resipyan, oubyen nan yon goblè, nan yon bagay kèlkonk, epi ou vide dlo ladan l, epi ou kite dlo l la. Detanzantan ou bwè l, ou chanje dlo a. M pa di w dlo cho non, dlo frèt, dlo trete, ou vide ladan l epi ou bwè l. Pitit mwen, kote gen atrit, kote gen jenou fè mal, kote gen yon pwoblèm sikilasyon san, kote gen pwoblèm kansè, kote gen pwoblèm, li la pou tout bagay sa yo pou l ede w. Ok? L ap ede w pou tout bagay sa yo. Men si e sèlman si ou fè l, ou kontinye fè l toujou. Chak bagay yo gen bagay pa yo. Ou pral di konsa ke mezanmi, kisa k gen non manyòk? Ebyen, al mande Bondye, paske Bondye kreye l. E pa mwen kreye manyòk. Men ladan l, gen gerizon pou ou. La se Bondye te kreye yo, se pou te ka geri m, se pou te ka geri w. Se pou gerizon nou. Bon, m fini avèk pati sa. An nou pran e moun ki gen fè pwostat, kansè pwostat. Byeneme, lè w al kay doktè, yo fè yon PSA pou ou, selon rezilta PSA a, li ka detekte si w fè pwostat ou pa. Il arrive que gen yon mesye ki fè pwostat. Lè li fè pwostat, epi pwostat la yon ti jan ba, m pa ba w chif, m pa nan chif, m pa kwè nan chif, pwostat la ba. Kounye a lè l rive kay doktè a, doktè a fin fè tès san an pou li, PSA a, lè l retounen, tès la wo. Li di, tès la ba alò. Kounye a l rive lakay li, gon moun ki rele l ki di konsa ke, monchè, manyòk se yon bon bagay wi. Pou pwoblèm pwostat ou a, sa k ka korije l se manyòk wi. Depi lè sa a, madanm nan antre nan bouyi manyòk ba mesye a manje. Men, pou bouyi manyòk la, gon fason pou bouyi l. Ou pa ka bouyi l nenpòt kòman. Ou mete l nan chodyè a, ou dekouvri l, koute l ou ouvri. Paske ofiramezi ke l ap bouyi, vapè ap soti. Paske nan manyòk la, di gen yon asid la ki gen, k ap soti la, m pa sonje non asid la, non medikal, asid medikal la, m pa sonje non an, k ap soti de pou l libere li menm. Kounye a lè l fin bouyi, kounye a ou kite l refwadi, kounye a ou manje. Kounye a ou manje ak legim, ak nenpòt ki bagay. Men si w fè manje manyòk la, chak jou, aprè mesye al kay doktè, l al fè yon tès PSA. PSA l te ba, PSA a monte byen. Aprè sa, l kontinye toujou, kontinye toujou, mesye a te fè pwostat kanstat. I mean, kansè pwostat. Epi yo di, ebyen, bon, si nan manyòk la gon sekrè, nou pral wè sa. Kounye a madanm nan di, bon cheri, mwen m avè w se de zòm pèdi. Li kòmanse fèmen misye nan manje manyòk. Maten, midi, swa, li ba misye manje manyòk. Li ba misye manje manyòk. Misye te konn al pipi leswa, misye konn al pipi chak 2 zèdtan l ap pipi. Tout lajounen manyòk. Bon, nèg la konn rive yon kote, gade li jennen. Li monte yon bòs, gade se kouri, kouri. Li pa ka kenbe pipi a. Si w de enkontinans, pa kenbe pipi a. Ebyen kite m di w, depi lè le jou ke madanm nan mete misye, fèmen misye nan manje manyòk, ou konn sa k pase? Misye kòmanse, pipi a kòmanse diminye. Kounye a misye rive nan yon pwen kote ke li pipi nòmalman tankou tout moun. Leswa si l al pipi, menm jan yon moun nòmal al pipi, al pipi. Kounye a lè misye al kay doktè a fè tès, yo pa wè okenn tras pwostat, kansè nan kò nèg la. Men men mesaj m ap fè pase jodi a. Mesaj sa m ap voye la pou nou tout ki sou liy lan. Nou tout ki la, nou gen frè, nou gen sè, nou gen vwazen, nou gen yon zanmi ki byen avè nou. Poukisa ke n pa pase mesaj sa ba tout? Poukisa n pa di yo, men vin tande mesaj sa? Oubyen voye l sou, lè m fin avèk live lan, live sa, voye l ba yo pou yo ka tande l, oubyen fè abòne avè l pou yo ka vin tande l. Ebyen mesye al kay doktè vrèman, yo fè touche pwostat la pou li. Yo fè PSA pou li. PSA nèg la nòmal wi. Doktè di mesye, m pa gen okenn anyen m ka fè pou ou paske ou pa gen okenn kansè pwostat la ankò. Tout bagay fini akoz de manyòk la. Ou wè manyòk? Te gen yon dam. Dam nan te gen kansè lan fwa. Lè l gen kansè lan fwa, li rankontre moun nan. Jan w wè m konn ap di nou ke e di yon lòt moun, ba yon lòt moun, vin avèk 2 moun sou live la. Paske defwa ou konn lan pwoblèm, e lè w lan pwoblèm ou toujou bliye yon seri de bagay. Defwa se moun ou fè di byen, defwa konn raple w a lòd, ki konn di w men tèl bagay, men tèl bagay, tèl bagay, m te tande sou Jamil Makala, poukisa w pa fè l? Se lè sa w sonje, pou ki rezon? Paske se moun sa ou te fè di byen pou fè l vin tande l la, kounye a se li menm ki raple w a lòd pou al tande l. Ebyen sa k pase, menm moun sa a, li gon moun li, li di, cheri m nan, kòman ou fè kansè di fwa? Men m te gen mari m ki fè kansè pwostat, kounye a gras a Dye misye pa fè kansè pwostat ankò. Poukisa w pa eseye manyòk la? Li di, a se vre, manyòk wi. Li di, se bagay m renmen anpil wi. Ou pa janm manje sa? Mwen di, bon kote m jwenn li pou manje l? M wè l nan mache. Lè m wè l nan mache, m pa janm okipe l menm. Wè. Tout bagay ki bon pou nou yo, nou fè yo peu de cas, nou pa okipe yo. E medam nan tonbe manje nan manje, ou konnen. Lè w malad, papa, ou wè se lanmò k devan w, frè m. E pa manyòk la sèlman ou ta manje, e pwa menm ou ta manje. Ou ta di pye m sa m manje m pa ba w. Ah, li tonbe kouri manje manyòk. Dam nan manje manyòk, manje manyòk, manje manyòk, manje manyòk, manje manyòk. Aprè yon lè, l al fè yon tès lopital. Al wè doktè li. Doktè a teste l. Mes chers amis, ou menm k ap tande m sou live la jodi a, m pa gen dwa pou m ba manti paske m rayi lè moun ap bay manti. Paske manti a li pa fè pèsonalite. Lè l al kay doktè, doktè pa wè yon tras san. Kote, yon tras kansè nan fwa. Kote dam nan, yo di dam nan fè fwa. Kansè nan fwa. Yo pa janm wè okenn tras kansè nan fwa dam nan. Dam nan viv nòmalman. Kisa l ye? Manyòk. Kòman w fè li? Ou bouyi li. Lè w kite l, lè w kite l bouyi, ou kite l vapè, ou kite l dekouvri, ou pa kite l, ou pa kite l dekouvri, epi kite tout vapè a soti, lè l ap bouyi, epi kounye a lè l fin bouyi, epi kounye a ou manje l. Mwen menm m ka di w sa, men m manje manyòk anpil. Paske ou konnen fanmi madanm mwen se moun yo ki sot Sendomeng. E moun Sendomeng, se moun yo ki renmen manje manyòk. Donk, sa di ke kounye a lè m vin avè l, kounye a li, papa l se bon zanmi m. Te konn ap manje manyòk tout bon. Se nèg ki te bon zanmi m li te ye. M poko janm wè yon bopè byen avèk yon bofis konsa. Menm sa, se te bon zanmi m. Men malerezman, il est parti. Il est parti, il est parti trop tôt. Il est parti trop tôt. Lè nèg sa vini la, li pa pral nan mache pou ou. Si l pral nan pwòblèm sa, se pou omwen l achte 2 bout manyòk pou l manje. Konprann? Donk, sa di ke manyòk la, m renmen l tou natirèlman, m manje l. Men kounye a la, so, avèk sa, kounye a m vin manje manyòk pli souvan kounye a la. A, m lage kò m nan manyòk kanmenm. E, mwen menm, e pa manyòk anmè m di non, m lage kò m nan manyòk anmè, paske ou pa ka manje manyòk anmè, si w manje manyòk anmè, manyòk anmè ap touye w. Paske manyòk anmè se kasav avèk doukounou, avèk kouskous, e sa yo ki fè manyòk anmè. Men manyòk dous la, se li manyòk dous la, sa yo vann nan mache a, se li menm pou manje. Mwen menm, pè pou papa, mwen depi lè sa, m lage kò m nan manje manyòk. E pa ti manyòk m ap manje pitit mwen. Maten, midi, swa m nan manyòk. M manje kont manyòk mwen. A wi! A, lanmò pa, m pa konn lanmò, men m konn lanmò pa dous, wè. Lè w ale, w ale nèt. Ou konprann? Donk, nou tout ki la, m renmen nou anpil. Tanpri, rele papa nou. Pase mesaj ba papa nou. Bouyi manyòk ba papa nou. Bouyi manyòk ba. Si moun nan konnen gon, nou.